M salye tout moun nèt an jeneral. M ap fè yon ti videyo tou kout tou kout, malgre m pa ka pale, paske tout bò figi sa sanse anestezi, m pa santi anyen ladan l ditou. Ban m ba nou yon ti istorik de kijan m fè aksidan. Hier j'étais du côté de Thomassin, j'étais avec des amis, epi m desann Petyonvil. Ok? M pa t sou ditou, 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 ditou. E pandan m prèske rive bò lakay mwen, m fin apèn, m fin kite yon ti polis kouche, epi m pa konnen. Epi nan pòt, epi m pa konnen, se pandan m anndan machin nan, m tande vit machin nan fè ko, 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 y ap frape machin nan, epi m pantan anndan machin nan, m di kote m ye la, m di sa m ap fè la, epi se gade m ap gade m wè airbag machin nan sòti, epi moun ki te deyò kraze yon vit sou kote pou ouvri pou mwen pou m sòti, lè m gade m wè se aksidan m fè. Onètman, se yon aksidan ki ekstrèmman biza, m pa konn kijan m fè aksidan. Nou ka wè sa, bouch mwen pete. Ok, e m krache anpil san jiska dat. E tout bò dan sa yo la, m pa santi anyen, tout bò figi a m pa santi anyen ditou. E m te gen yon gwo, gwo migrèn yè swa. E se yon aksidan ki biza. Machin nan, bon, m pèdi machin nan, pa gen pwoblèm. M konn abitye genyen, m ap gen yon lòt. Lesansyèl se ke mwen an vi. Men, m pa t sou, m pa t ap fè eksè vitès. Si m t ap fè eksè vitès, piske se nan ponp, m t ap degrengole pant lan nèt al jis anba, al kraze. E, imajine w nan machin nan, m fè aksidan an, mwen endispoze anndan machin nan, se moun deyò ki fè mwen reveye. Imajine w machin nan te pran dife, m t ap mouri anndan machin nan boule. Si m te pèdi fren, m t ap al kraze anba oubyen m t al kraze yon lòt machin kèlkonk. Ok? Si m te sou depi lè m ap sòti Tomasen, m ta gentan kraze depi Tomasen, Laboul, Peleren, whatever. Men lesansyèl se ke mwen an vi. Men m frape anpil. Tout bò epòl goch sa la ap fè mal anpil. M gen jenou, m frape nan jenou. Bon, onètman, se sa m ka di, aksidan an biza. M pa konn kijan m fè l, m pa konn kijan m sòti an vi tou. M pa konn. Tout bagay se nan men Bondye l ye. Men m di tout moun mèsi, anpil moun ki ekri m, anpil moun k ap rele m, si m pa ka reponn nou, se pa fòt mwen, paske m vrèman pa ka pale. M oblije fè videyo sa a pou m di nou, plus de peur que de mal. Wi, m pa anfòm, men m an vi kanmenm. M an vi. Donk, m ap toujou aprann la, pa gen pwoblèm. M fè aksidan, pa gen pwoblèm. M pèdi machin nan, pa gen pwoblèm. Men lavi m pi enpòtan. Antouka, tout moun, m ap kenbe nou update de eta sante m. E m pral wè doktè, m pral fè yon scanner pou m konnen èske m merite pati pou m al pran plis swen. Men si yo di ke m ka pran swen isit, m p ap nesesè pou m oblije vwayaje. M nan peyi an la, n ap vanse. Mèsi tout moun. Sa e vòlè pou kraze sa kanmenm. Oh, nèg yo gentan kraze sa wi. Non, e pòt la pa t ka ouvè. Misye anndan, misye pa t ka ouvè. Non, misye anndan pa t ka, epi yo kraze sa? Epi lè yo frape, yo fè misye reveye wi. Misye frape, misye tou ret anndan gaga wi. An, kyèt.